Bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo sa, ebyen se emisyon paw la ki antre lakay ou ki se Parlons d'amour. E ide a se kisa l ye? Ou menm ki gen yon pwoblèm nan relasyon w, ou menm ki santi ke relasyon w ap mal mache, oubyen ou gen soupson, ou bezwen yon moun ki pou remoute moral ou, ou bezwen yon moun ki pou ba ou yon konsèy, ebyen se pou sa nou menm nou kreye espas sa ki se Parlons d'amour. Istwa nou an, li vrèman delika jodi a. Se yon zanmi ki ekri mwen, epi ki esplike m istwa a, esplike m pakou li, karyè li an amou, e kounye a la li bezwen yon solisyon, li bezwen pou l jwenn yon ide ki jan l kapab jere sitiyasyon sa avan ke li vin enkontwolab pou li. Men, avan nou vini avèk istwa a, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen talè. Ok, nou tounen, ou menm, mèsi avèk ou menm ki toujou la. E si w poko abòne, n ap mande w ou kapab fè sa pou chak lè emisyon sa soti pou w kapab toujou jwenn li. E n ap mande w pou w kapab toujou lèse yon kòmantè anba chak videyo pou w kapab ede moun sa simonte. Se pa mwen menm sèlman k ap ede l, ou menm tou w ap ede l nan kòmantè ou yo. Ebyen, misye di m konsa, ke sa rete sekrè. Sa vle di, non l mwen pa dwe site l. M kapab konprann sa. Ebyen, mesaj misye te voye ban mwen an, li di m, Mwen rankontre Jessica, lè sa, m te gen 17 an. E sa te vrèman mache antre nou. Aprè twazan, nou deside met paran nou okouran, e sa te fèt san pwoblèm. Lanmou ki te gen antre mwen ak Jessica se te yon modèl pou tout ti jèn sou katye a. Lè nou gen senkan renmen, mwen jwenn posiblite pou m antre Kanada, pou m al etidye. E jou mwen t ap kite Ayiti a, se te avèk anpil tristès. Kòsaj ki te sou Jessica te fin mouye tèlman li t ap kriye, men pa t gen lòt chwa m te oblije ale. Pandan mwen gen ennan Kanada, tout bagay t ap byen mache pou mwen ak Jessica. Epi, sibitman, mwen ak Jessica vin pèdi kontak. Lè m gen dezan edmi Kanada, mwen resevwa yon mesaj ki fè m konnen ke Jessica pral marye. Quelle tristesse! Sa te vrèman choke m, aprè kèlke mwa, pou m te ka bliye Jessica, malgre sa pa t fasil. Mwen te rankontre yon joli demwazèl ki rele Babara. Se fi sa a ki te fè m rejwenn souri nan lanmou. Li te renmen m e m te renmen l tou. Pandan mwen ak Babara gen 6 mwa ansanm, se lè sa a Jessica ekri m sou telefòn mwen pou l ap mande m padon. Li fè m konnen ke li toujou renmen m e li prè pou l abandone mari l pou l vin jwenn mwen. Chak jou l ap ekri m ni rele m. Se vre Jessica te fè m yon mal, men sensèman mwen toujou renmen l. E m pa vle blese Babara jan Jessica te fè l la. Tanpri, Tanpri, ede m jwenn yon solisyon silteplè. Kisa pou m fè avan menm sitiyasyon sa a vin enkontwolab? Sa se istwa zanmi m nan. Sa se istwa pa l. Li bezwen yon solisyon. Kiyès ki pral ba li solisyon sa a? Se pa sèlman mwen menm. Ou menm tou ou konsène. Istwa a vrèman tris. Imajine w ke ou fè yon karyè, ou fè yon tan avèk yon moun, ou konn tout ti jès li, tout ti defo l, e sibitman pou w aprann ke l pral marye, m pa kache di w, sa ap choke w, choke w, choke w anpil. Vwala ke fi a rive marye. Kounya ou menm, ou poko marye. Ou gen tout tan w pou fè vi w kounya la. Le problème, c'est que ou toujou renmen fi sa. E fi sa li menm li vin fè w konnen ke li renmen w. E fi ki avè w la kounya, Babara, kisa w pral fè avè l? Ou pa anvi mete l nan yon tristès menm jan ke Jessica te fè w la. Kisa w vle fè? Ebyen se pou sa nou menm nou la. Se pa mwen sèlman. Avan menm ke m al fè kèk kontak pou vin pote yon solisyon avèk pwoblèm misye a, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen pou n vin ede zanmi nou an jwenn yon solisyon avèk pwoblèm li an. E yon istwa ki vrèman delika, yon istwa ki vrèman tris, e m kapab konprann li. Nan moman sa a, li bezwen jwenn yon solisyon. Li bezwen konnen kisa l dwe fè. Ebyen, m pral rele yon zanmi pou l ede l, pou l ede l jwenn yon solisyon. Moun sa m pral rele a l pa okouran de show a. Li pap konnen si l ap an dirèk. Men m ap rele l, m ap esplike l ka li menm tou pou l kapab pote solisyon pa l. Ann swiv. Alo? Alo? Wè? Mistè Fa kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi, e se James. Oh, James! Sa k gen la? Sa va, nou trankil wi. Monchè, m gen yon ti pwoblèm la, m rele w, m pa konn si w disponib pou w te ka ban m yon 2 oubyen yon 3 minit, silvouplè. Bon, pa gen pwoblèm non. Ok. On zanmi m mwen gen ansanm avè m la, men misye nan yon sitiyasyon ki vrèman delika. E li mande m yon konsèy. E m rele w yon fason ou menm tou pou w kapab ede l jwenn yon solisyon avèk sitiyasyon ke l ap andire a. Ebyen, ann pale. Ok. Misye esplike m istwa l. Misye di m ke li, epòk li te gen 17 an, li te rankontre yon ti dam ke yo te rele Jessica. M kwè misye la l ap tande. E apre yo fin gen 3 zan ansanm, misye te prezante ka paran l. Tout bagay te pase byen. Epi, misye vin jwenn yon bous detid pou l ale Kanada. Epi, vrèman vre, l ale. Epi, pandan misye gen 1 an lòt bò a, tout bagay t ap byen mache. Pandan misye gen 2 zan lòt bò a, 2 zan edmi, epi li vin aprann ke Jessica pral marye. Li di m sa te vrèman choke l, sa te vrèman fè l mal. Pou l ta rive bliye Jessica, li te oblije al renmen avèk yon lòt fi ki rele Barbara. Vwala ke kounya la a, pandan misye gen 6 mwa ansanm avèk Barbara, fi yo rele Jessica a ap ekri misye, ap rele misye, ap mande l padon. Li toujou renmen l, li regrèt erè ke l te fè, li vle tounen ansanm avè l, li prè pou l abandone mari l. E misye, li admèt tou ke li toujou renmen Jessica. E li pa vle fè Barbara sibi sa Jessica te fè l sibi a. Kounye a l bezwen yon konsèy avan bagay la vin enkontwolab pou li. Bon, ebyen listwa li, li vrèman, li delika vre jan w di a. Men, an bon kretyen, mwen menm m t ap toujou di, Tout sa, paske on moun ki marye, sa vle di li gen mèt deja, vle di li pa pou ou ankò, menm si w te ka renmen l nan nivo w renmen l nan, tout sa w vin fè aprè se pwofite pou li, paske de tout evidans moun nan marye pou lavi. Li pa marye pou l kite aprè, menm si l te marye avèk yon moun li pa t renmen. Donk li marye pou lavi. Donk se yon angajman l pran, se pa t kenbe yo te kenbe l, yo te fòse l al marye, se li ki te ale avèk pwòp volonte l, se pa t kontrent yo te kontrent li. Menm si se te kontrent yo te kontrent li, depi l marye al marye pou lavi. Donk, il faut respecter une femme mariée. Il faut, ah, ou di yon gwo bagay la wi. Il faut respecter une femme mariée. Wi, paske pou yon fanm ki marye, sa vle di li gen mari. Paske imajine si se ou menm ki marye avèk yon fanm, epi ou vin tande li te gen yon ti mennaj, li te renmen blablabla, epi mete, ann envèse istwa a, ou mete w nan plas se ou ki ta mari a kounye a ki avèk li a. Èske ou t ap aksepte pou yon bagay konsa rive w? Non. Jamè de la vie. Paske w ap wè ki valè tan ou te envesti, ki valè travay ou fè pou fwaye w ka reyisi. Epi ou tande konsa l ap vin kraze, se yon ti amou dans yon ti barak. Ou p ap dakò. Donk, se menm jan tou, paske deja ou gen moun pa ou, menm si fòk ou toujou chanje chemiz pou moun ki te swe pou ou. Il était une fois ou te nan yon enpas kote ou te nan yon tinèl, ou pa t wè kote pou te sòti, gen yon moun ki vin mèt ou te nan yon twou, gen yon moun ki vin ofri w yon ti kòd ki rale w mete w deyò. M pa kwè kounye a pou fin rive deyò, kounye a pou di bon ok m pral retounen kot moun ki te kite m nan twou a ankò. Ok? Lè w tonbe atè w releve, ou pa sipoze retounen, sa m pa di pou yon moun ki te mete w nan twou a rankè non. Men ou pa oblije tounen al jwenn li ankò paske lè menm koz pwodwi lè menm zefè. Ap rive yon lè, bon m pa di se sa l ye egzakteman men moun sa ka vin di bon, bon ok m te fè yon erè paske m marye blablabla m ap retounen al jwenn mari m. Epi retounen al jwenn mari m, l ap di ankò m te fè yon erè paske se ou m renmen tout bon. Tentenen. Non! Bon m di ant lamou e larezon, je prefere la rezon. Paske lamou li kapab toujou la men fòk nou pa fou dèyè lanmou. Men konsèy mwen m te ka ba li, rete nan limit èske moun nan marye deja, ou menm menm ou gen ti vi pa w ap jere, se vre ou renmen l, se vre li renmen w, se vre nou ta vle tounen ansanm men olye n koute lanmou ann koute larezon paske menm si gen lanmou vre men larezon toujou l ap toujou envite nou toujou dwat. Paske al manyen madanm moun gen lanmò ladann. Sa ka rive fanm nan mouri oubyen ou menm ou mouri oubyen mari a mouri. Donk si nou n ap nou t ap fè yon chwa pou toule 3 moun yo soti ganyan, se se fè desizyon. Ok. M panse misye tande e l konprann. Monchè, e n ap di w anpil mèsi e pou etalaj ke w fè sou bèl e istwa damou misye a e malgre sa vrèman tris men m panse ke misye ap jwenn e konsèy ou a ap ede misye kanmenm kanmenm e li pral reflechi sou sa e nou vrèman apresye sa. N ap di w mèsi paske ou te chwazi patisipe avèk nou nan Parlons d'amour. Mèsi dèske w te avèk nou. N ale, tchaw! Jan nou wè l la, sa se reyaksyon pa e frè mwen, zanmi mwen, e Mistè Fa. Se pou sa nou la, se pou sa n ap travay. Li bay konsèy pa l, ou menm tou ou ka toujou kite konsèy pa w nan yon kòmantè. Nou gen pou n pran yon dezyèm moun. Men avan, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen talè. Alo? Alo, bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Byen, e ou menm? Mwen anfòm. E mwen rele w la se pou m mande w yon konsèy pou yon zanmi m. E non pa m se James. Ou wè kiyès wi? James? Wi. M pa wè kiyès non. Zanmi m nan kote m nan, Li bezwen yon konsèy, m rele w. Si m di w Top Blaze, w ap wè kiyès? Kòman? Si m di w Top Blaze, w ap wè kiyès? Se bon non e James? Nòmalman. Ok, zanmi m nan la, li bezwen yon konsèy. M ap esplike w istwa misye a epi w a bay misye yon konsèy pou mwen, silteplè. Ok, ban m esplike w istwa misye a. Lè misye te ann Ayiti, a 17 an, li te rankontre yon demwazèl ki te rele Jessica. E apre yo fè 3 zan ansanm, e yo te deside pou yo prezante kay paran yo. Epi vrèman vre, sa te fèt san pwoblèm. Lè yo vin gen 5 an ansanm, misye te vin jwenn yon bous pou l al etidye Kanada. Vwala ke misye ale. Lè misye gen 2 zan edmi Kanada, li vin aprann ke demwazèl sa ki rele Jessica pral marye. Sa te vrèman choke misye. Pou misye te arive bliye Jessica, li te oblije fè rankont avèk yon lòt fi ki rele Babara. Lè misye gen 6 mwa avèk Babara, vwala ke demwazèl li te genyen depi lè l te Ayiti a vin arive ap ekri l, mande l padon, pede rele l, di l li te komèt yon erè. Li pa janm jwenn lanmou, lanmou ke l te genyen avè l la nan men yon lòt. Kounye a demwazèl sa ap di li prè pou l kite mari l pou l reviv a misye. E misye pa vle fè Babara soufri menm jan ke Jessica te fè l soufri a. Kounye a la l bezwen konnen kisa l dwe fè. Bon, pou mwen menm, si ke, ok, kesyon m pral poze w avan, èske yo te toujou konn pale, te toujou gen kontak ki fèt pandan jènòm nan pa Ayiti a? Pandan jennonm nan pa Ayiti a, yo fè 1 an e tout bagay te byen pase. Apre yon ti tan, kominikasyon yo te vin koupe. Epi se jis annapre, se lè manmzèl fin marye. E manmzèl pral marye, se pa menm manmzèl ki di misye sa, se yon zanmi misye ki rele l ki di l manmzèl pral marye. E jis annapre. E poukisa konvèsasyon yo te koupe tou? Wi, konvèsasyon an te koupe. Poukisa? Poukisa, bon, m pa konnen egzakteman poukisa, men britsoukou, yo te vin arive pèdi kontak. Anfèt, pou mwen menm, sa m te ka di, se paske te manke kominikasyon tou. Si ke de moun renmen, menm si sa ta rive ta vin gen yon difikilte ki te ka koz swa telefòn youn lòt pèdi, men m panse jènòm nan te ka kreye yon fason pou li te kapab chache rejwenn kontak mennaj li. Aprè tou, pou fi an li menm, si ke li te pa t gen pasyans tou. Li pa t gen pasyans pou li te kapab tann fiyanse l. Epi tou, marye marye nèt tou. Ou marye, li gentan gen yon fwaye. Ok. M pa, menm konsèy m te ka bay lòt moun nan, ke li rete avèk mennaj li gen nan men l nan. E lòt moun nan se pou l reziye l, pou l rete avèk mari l paske si li menm tou li te gen pasyans, m panse tout sa pa t ap rive la, ou konprann. Kòm mennaj li pa t pran l tou. E mesye an menm li genyen lòt moun ki nan vil la li tou prè l. Se li bati fwaye l avèk sa k nan men l nan. Ok, m espere ke li tande e m espere ke li analize konsèy ou ba li a. E mwen menm, m dakò ak 100 pousan avèk konsèy nou ba li yo. E m panse ke nan mwens ke yon semèn, misye ta sipoze pran yon desizyon final. Antouka, mwen remèsye w paske ou te chwazi patisipe pou ede zanmi m nan jwenn yon solisyon avèk pwoblèm ke l ap andire a. Mwen di w mèsi anpil. Mèsi avèk ou menm ki te chwazi patisipe. Mèsi avèk ou menm ki te ban m tan w pou n te pale, pou te ka bay zanmi an yon konsèy. Pa bliye ke ou sou chanèl Top Blaze Production, abòne, kòmante, like e pataje. Aimer, c'est vivre, aimer, c'est voir, aimer, c'est d'être. Mèsi, pa bliye ekri nou sou nimewo sa yo oubyen sou adrès imèl nou, n ap tann ou. Ou menm ki vle, ki gen pwoblèm nan relasyon w, ou menm ki gen yon kesyon damou, ou ta renmen pou nou fè yon ti etalaj sou li, pa bliye kontakte nou. E si w vle fè pati youn nan moun ki pou ba nou konsèy, pa bliye ekri nou, w ap ba nou nimewo, epi konsa n ap kontakte w. Mèsi, orevwa.